Hakimi J. Zaidi. Tonton Nwèl, depi m piti, m tande w ap vini, men m pa janm wè w. Ane sa, fon ti parèt non. Petèt tout pèp la va souri. Lawrence Alpha. AM Studio. Depi m piti m tande ton Nwèl ap vini, m pa janm ka wè l. Lavi pa fini, ou te di m w ap vini, mwen pa janm ka wè w. Ou pa janm di yon mo, men w te toujou di m w ap pot kado. Jounen jodi a, mèsi ton Nwèl paske w ap fè m fè lago. Èske w ka di m ki mal nou fè ki fè n ap soufri konsa? Mwen konn kote w nan paradi, ou p ap menm viv sou tè sa. Men fò w pa bliye n nan lanfè, nou menm k ap viv sou tè sa. Poukisa nou menm ti pèp nwa se nou k pi meprize konsa? Tout sa n vle ton Nwèl, pa vle viv nan tristès, pot lanmou nan kè nou, pou n pa nan bif ak lòt, ansanm pou nou ini, ansanm pou n ap rejwi, konsa n a va souri. Pou jèn tonbe nan dlo, ou mèt bliye tout jwèt yo ton Nwèl, ane sa tout sa m vle se. Talè, m pa konprann ou. Ti kokorat sal la, Santos, kiyès Santos? Stéphanie, ou p ap konprann si w pa gen kè ke m genyen. Nou pa menm moun, nou pa wè bagay yo menm jan, nou pa gen menm vizyon. Sa se sanwont ma chère. Ça, c'est mon choix. Ok? C'est ton choix. Bien sûr que si, c'est mon choix. Ça me regarde. Ok? Oh, Stéphanie, defwa m mande si w pa fòl. Paske ou genlè panse ke ou se centre du monde. Kòmsi toujou konprann ke ou se moun ki pi wo, etc. M pa konprann ou menm. Ou malad nan tèt? Mwen k pou ta di w sa. Pase wè chwa w yo, bon sans ou pa nan ou menm ditou. Ou tankou yon ti banben. Ou renmen a nenpòt ki. Ou desann ou ba la ma chère. Ok, je laisse tomber. Ou p ap janm konprann si w pa nan pozisyon, ok? Ou se ou, mwen se mwen. Tout simplement. Oh. J'ai un appel. C'est mon bébé, hein. On va parler de Yamil. Qui est ton bébé? Santos. Allô, bébé? Santos, le sans-abri, ti kokorat sal nan lari a. Ki jan w ye, chéri? Le sans-abri, a ki kè yo ni? Ban mwen! C'est une honte, Youni. Pour nous et pour tes parents aussi. Tu sais, Stéphane, ne me refais jamais plus cette merde, ok? Se dènye fwa pou fè moun malpwòpte. Dènye fwa kisa, Youni? Tande sa m di w la, sa pa gade w. Sa se yon kado li ye. Sa se vi prive m, ok? Vi prive w kisa? Ou twò sou moun. T'es folle, hein? Espèce d'idiote. Oh oh, sa k pran Youni la? Oh, quel cadeau de Noël, papa! On ti kokorat sal nan lari a. Wou! M pa konnen l konn jwe granmoun non mwen menm. Waw! Mon frè. Sa k gen menm frè? Ah pa mwen. Sa depi lè kòb la fin tonbe a m pa gen kontwòl ou menm. Monchè e pa sa pou di non min. Pandan se tan lè a m ta pral la m ta pral tcheke w tou papa. Ebyen mwen m chita m te chita m ap plenyen m di m pa janm wè w. M oblije leve m pran lari m chache w menm pou m konn sa w genyen. Ah ou konnen min m oblije koze piske ou konnen min nou te nan yon sitiyasyon epi moun nan fin ban nou yon kòb men nou jere may nou. Sa vle di n pa ka plede rete l bò lari a ankò ou konprann non. Sa k pase? Oblije fon ti rantre tèt ou. Sa k pase kounya la? Monchè, talè a la min yon bagay ki rive m frè. Pandan m rale telefòn mwen pou m rele Youni. Pandan m kòmanse pale avè l epi m santi l rakwoche menn. Li rakwoche? Yeah men m pa konn sa k pase menn, men jan bagay la fèt la menn m vrèman fistre menn mwen. Ti manzè k rakwoche monchè. Paske stil de moun sa yo menn, yo pa pou nou. Y ap toujou jije nou mal. Ann gade, ou fin jwenn kòb la atè, moun nan chwazi fè yon ti jès ansanm avè w, li ba w 1000 dola. Epi li chwazi anbrase w. Sa pa anyen menn. Moun sa yo, li just fè moman ansanm avè w, li fè lè a pase, men se pa moun ki pral pran w, ki pral rete ansanm avè w menn. Donk se manzè l voye apèl la ale. M pa ka fin kwè sa non. Ou pa ka fin kwè sa. Sa w ap di la Santos menn? Moun sa yo p ap janm wè nan nou menn. Fò w pa wè l konsa frè. M pa renmen lè w ap desann tèt ou konsa menn. Se vre n te lan lari men ou pa oblije ap di ti kokorat lari sa yo menn, ou minimize tèt ou twòp baz. Monchè, m pa fin kwè nan sa k fèt la non. Men antoulèka n fin rive nou menn. Nan tèt Wiwi, se Youni ki fèmen telefòn nan sou Santos. Li mete Santos an gad, li di l pa al tonbe damou moun sa yo paske yo pi wo pase nou. Santos pa fin kwè, li pran zanmi l, li ale avèk tout dout la nan tèt li. Pa vle ton Nwèl, pa vle viv nan tristès, pot lanmou nan kè nou, pou n pa nan bif ak lòt, ansanm pou nou ini, ansanm pou n ap rejwi, konsa n a va souri. M vle sante, m vle bonte. Yanick, devine ce que Stéphanie m'a fait hier. Quoi? Pa konn sa k al pran m, al di pitit la bagay Santos la. Lè Youni fin eksplike Yanick kijan Stéphanie minimize Santos, ebyen nouvèl la pa t etone Yanick, paske li konn ki moun Stéphanie ye deja. Ah Youni, tu connais très bien ton amie Stéphanie. Elle se croit supérieure à tout le monde. Ou konn sa k pi mal la pitit? Explique. Se nan moman Santos rele m. Li rape telefòn mwen nan men m, li rakwoche. Oh! Non, sa se twòp atò. Men, m byen di w pitit. M voye l anlè m pa atann. Li merite l, Stéphanie merite l. Tu l'as appelé, Youni? Ak ki kè w t ap rele l? Pou di l cheri, gon moun ki pran telefòn mwen, moun nan rakwoche. Ou twouve sa dwòl? Écoute, Youni, tu dois l'appeler. Explique-lui tout et j'espère qu'il va comprendre. Je crois pas. J'ai vraiment honte. Puisque t'as pas essayé, comment tu peux dire qu'il ne comprendra pas? Yannick, on moun rele w, on moun ou fèk rankontre, ou fèk antre nan yon relasyon avè l, moun nan rele w, ou reponn, w ap mande kijan li ye, apèl rakwoche, kounye a w panse ke moun nan pral konprann ou? Yo man, sa k gen la man? Nou poze frè m. Poze, w ap monte moun menm. Ah, kote sa papa? Nèg ap mal pase nan moman la papa. E vre man. Yeah man. Yo man. Fab eksplike yon bagay man, ou fè l vre man. Hein man. Gad tenten mesye. Sa gen la? Men Fabio sa gen lang mesye. Kot sa ye la menm pou misye te gentan al eksplike w la menm? E pa anyen man, e patnè nou ye menm. Ah monchè. Si w fè yon bagay, ou fè yon erè monchè, sa vle di nèg la di m monchè, sa pa anyen non menm. Kèt mesye. Ou pa byen jije sa menm monchè. Sa misye di w la ankò? Ah pandan m ap pale a misye menn, apre sa menn, yon bèl ti fanm k ap pase menn. Misye gentan pèdi nan ti fanm nan menn, e tout sa l t ap di yo gentan pase wi frè m. Yon bèl ti fanm nan, li gentan al koze, ou konn misye? Ti zen! Ou konn misye renmen fanm menn. Ti zen! E sa bon, e fanm k ap touye l wi. Epi misye ap kritike m wi papa. Oh, m kwè misye al rankontre fi a la wi menn. Tenten mesye. Wi misye al rankontre fi a la nan moman la. Monchè, nou kanpe la twòp tande papa. Ou konnen nan Nwèl nou ye la menn, nan ka san boutèy tande papa. Mwen Fabio li menm e nan afè fanm li la pou regle menm. Men m trè kontan paske w klase Stéphanie. Fòk li konnen ke tout moun se moun e tout moun granmoun. E patikilyèman ou menm ou granmoun tèt ou. Ou gen dwa fè sa ou vle. Li pa gen dwa deside pou ou. A Stéphanie, m kòmanse pa kapab. Si n pa klase l l ap twò lwen pou nou wi. Ann ale cheri. Ou te di m ou gon bagay ou pral tcheke. M pral pran komisyon. W ap kite m al lakay mwen pou kont mwen? M ap depoze w pi devan, ou konnen gwo ti wout pou m tonbe nan lari an, m ap kite w pi pase. Fabio envite Marlie soti, men li pa janm konnen si se de ti fanm sa bon zanmi li Fraje t ap pale l la. Yo, fanm nan rele m menn. Ti fanm menn m te fin frape byen frape papa. Epi, manzè rele m, mwen m panse m pral byen pale, m pral byen pase manzè pral repran randevou avè m ankò. Byen ke l pran randevou avè m vre. Men manzè, men lè l rele m nan menn se te mizè li kòmanse ban mwen. Se manzè kòmanse ap eksplike m, oh Nwèl rive, manzè poko wè anyen. E lè li mande Marlie kisa li vle kòm kado Nwèl, Marlie fè l menm demand li te fè ak Fraje a. Ban m di w yon bagay cheri. M pa konn si sa ap deranje w. Kisa w ta vle m ba w pou Nwèl la kòm kado? M pa vle kòmsi ou pran sa dwòl non, men. Cheri w mèt alèz. Di m tout sa w vle. Dayè pou sa m la. Ok. M pa bezwen pase plizyè chemen, m ap di w sa klè. Fè m kay mwen bout nan moman Nwèl la menm. Donk, m poko wè kòmsi kòb lan vrèman pou m ka peye kay lan. E tout sa m panse m te ka jwenn, tout sa m swete kòm kado Nwèl pou m jwenn kòb kay lan. Ok. Vas-y, tu peux. Ban m di w yon bagay cheri. Sa se yon ti pwoblèm ou gen. Mwen menm se yon nèg, kòmsi ou ap di m sa m yon ti jan strese. Kòmsi, ou konnen m apèn rekonèt ou. Ok, écoute, ban m di w. Ou lè w avè m, m vle w kite strès sa yo dèyè. Ok. M pa vle w strese pandan w avè m. Tout sa w di m, sa va. Bon, mwen menm, kòm ou pa konnen m, e ou gen pou konnen m. Paske m panse a l'avenir, w ap konn kiyès ki Fabio. Mwen m se yon nèg ki reglo. Wè tout sa m ap fè, m fè l avèk kè. Se pou sa, ou di m ou bezwen yon kòb kay, donk m prè pou m ba w mwatye nan kòb kay la. Ok. M panse w fè premye pa a kanmenm wi. Wi. M deside pou m ba w mwatye nan kòb kay la. E sa ap fè m plezi tou lè ke m ap ba w. Ok. Bon, sa m ka di w tèlman kòmsi m santi m emu avèk repons sa. Ale, ou ka pran pwen, cheri. Mete w alèz, m di w sa deja. An pasan bebe, e pou pisin Stéphanie an, sa n ap fè? Non, m pa prale. M pa prale. Stéphanie twò pretansyez, m pa ka sipòte l. Epi, poukisa nou pa fè yon sòti a nou 4, koup mwen an ansanm avèk koup Yoni? Bebe, se la Noël, se la Noël, fòk nou enjoy nou. Poukisa ou oblije retire Stéphanie nan koze? Okontrè, se li ki te vin avèk ide a. Ou konnen byen m pa ka, m pa gen san pou Stéphanie. Ou konnen sa. W ap fòse m toujou? Antouka, la tu ne peux plus la supporter, je te comprends, ok? Ann bliye sa. Dakò? Ah, bebe, Stéphanie trop prétentieuse. Alors, je ne peux pas la supporter. Sa se vwa bebe. Ann kite sa, ok? M panse ke m pa oblije ensiste si w pa vle, ok? Apre sa, nou manje? Fò m tout bagay. Franchman, vwa w chame m. Paske w gen yon ti koulè karamèl, ti vwa sansyèl. Franchman, wè m chita la, m santi m anvi monte nan syèl. Oh mon Dieu. Wi. Ok, m pa wè sa m ka di non, tèlman kòmsi ou pran sanw, ou pran tan w pale avè m, kòmsi menm repons m pa gen pou m di w ankò. Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? On bèl ti gason lòt bò a la. Oh! Santos! Talè. E pa ti kokorat la? Stéphanie, je te présente Santos, mon bébé. Enchantée, Santos. Pou tout sa m ap di w la, ou merite plis ke sa. E jan w ap pale a la, m pèdi mo. Ou fè m pèdi mo sa ke m pa vle pran. Ok. Ou imajine w, m pa t ap janm panse si m t ap kwaze yon fanm konsa nan vi m. E se premye fwa sa rive m. Ebyen sa w ap fè la? Bon, m jis poze m. Kite m trankil non. Pa plis ke mwen. Kot zanmi w nan? M pral kite nou wi. Ok. Bon, anfèt, m te kontan rekonèt ou Santos. M ale wi, manmi. Wi cheri, n ap pale nan telefòn bebe. Ebyen ok. Dakò. Santos! N ap pale tande. Ok, m konprann tout sa w t ap di yo wi, mèsi pou konpliman yo. Ou konnen m yon ti jan ta, m pap ka vrèman rete non. Dakò. Bebe, m te jis vle eskize m pa rapò a sa k te pase dènyèman. Yoni, m pa kwè sa ap ka mache antre nou non. Poukisa w di m sa? Ban m di w. Èske w serye? Yes. Men poukisa m pa konprann? Ok, ban m pale ansanm avè w. Si m ka konsa, se akoz de kòb ke w te ban mwen. Imajine w m pa gen papa, m pa gen manman. E kisa m pral fè? Espwa m se nan lari a l ye. Byen ke m pa konn fè vye zak, men. Lesansyèl se ke ou nan vi m, m pa bezwen anyen ankò. M vle w konprann sa. Èske w ka retire sa k nan kè m nan? M just renmen w. Se sa menm. Lè m reflechi, eseye ap reflechi ansanm avèk sa k ap fèt yo tou. Ok, si se bagay ki pou bagay ki te pase dènyèman, se pa mwen ki te rakwoche telefòn nan. Men a kondisyon m ap di w kiyès, men fòk ou pa fache, fòk ou pa fè teyat avèk sa. Kiyès ki te rakwoche? Stéphanie. Ou pa kwè m? Wi, ok. M konprann. Aprè sa, kisa w frèt konsa? M pa frèt. M jis ap panse. Ki kado m pral ba w pou Nwèl la? M jwenn kado a deja. Li pa lòt ke ou menm. Arèt cheri. Se ou ki pi enpòtan ok, m jwenn kado a deja. Sèl kado ke w ka ban mwen ke renmen m toujou la pou mwen. Li pou di. Je t'aime. W a vini wè m, vini wè m. Pa janm ka wè w, pa janm ka wè w, pa janm ka wè w. Èske w ap vini wè m? Pa janm kwè w, pa janm kwè w, pa janm ka wè w. Ane sa tout sa m vle se lapè. Tout pwojè n tonbe nan dlo, ou mèt bliye tout jwèt yo ton Nwèl. Ane sa tout sa m vle se lapè. Èske w ap vini vre ton Nwèl? Non m pa kwè w, menm lè m ta nan dòmi yo di m w ap vini m p ap janm kwè w. M toujou vle wè w, men malerezman m pa janm ka wè w. Tonton Nwèl, di n èske w ap vini wè n? Èske w ap vini vre ton Nwèl? Non m pa kwè w, menm lè m ta nan dòmi yo di m w ap vini m p ap janm kwè w. M toujou vle wè w, men malerezman m pa janm ka wè w. Tonton Nwèl, di n èske w ap vini wè n? Tout sa m vle se tèt ansanm, men nan men ki pou fon nasyon. Mwen bouke tande.